Oh, granmoun. Sa k gen kò? M wè bouch ou bon, granmoun. Bon, li pa mal non. Hein, genlè lakay ou gen anpil moun, granmoun. Anpil moun, anpil moun. Atye, gade, anpil moun. Gade lòt veso. Anpil moun. Volkan promo ou cho. Gen nèg ki funny, man. Ki ti. Men, enben granmoun, sa vle di kinanm nan atè a la tou wi. Non. Bon, i nan men w ou di l atè a la. Kote i nan men m nan? E pa i nan men w. E pa goute ou te ban m goute? Non, e pa goute, goute, pa gen goute. Mwen kaka. Genlè e sa k fè w pase trip la byen konsa? A wi, monchè. W ap byen manje. M ap byen manje. Sa vle di jodi a la e ti bouyon. Ti pwa kongo ak ti donbòy. Epi ti poul peyi m moussi vin vide ladan epi kave pap. Son kwa. Sa w di m la? Wi monchè. Oh, genlè ou gen 10 dwèt ou. 10 dwèt m, 10 dwèt m. Granmoun 57 k ap mennen. Wi monchè, se li k ap fè koze. Dans tous les coins, dans tous les coins. Adje! Sa vle di, si yon moun bezwen kote w ap byen fonksyone, se lakay w li vini. Lakay m li vini. Adje! Menm granmesi se yo an otay. Kèt manman w. Gwo vòlè.